Kèlkeswa nivo konsyans ke w mete nan konsomasyon w, li toujou pi bon pou w achte pwodui ki fèt kote w ap viv lan. Lè w deside depanse lajan w pou w achte, desizyon sa gen yon enpak ekonomik. Konsa tou, li ka gen yon enpak sosyal, anviwònmantal e menm politik tou. Sou baz sa, anpil moun deside gade nan ki pwodui ak sèvis ak ki kote yo depanse lajan yo. Yo rele moun sa yo de konsomatè konsyan. Se yon tandans ki prèske tounen yon mouvman ki vle ke chak moun konsyan de kisa yo konsome, ki moun ou bay lajan w. Se yon demach pou chak moun konsyan ke chak grenn dola w depanse konte, e se yon zouti w gen nan men w pou w enfliyanse sa k ap pase nan sosyete kote w ap viv la. Lè w achte nan yon biznis, ou sipòte biznis sa. Lajan w depanse nan biznis lan fè biznis lan fè benefis e mèt biznis lan vin pi rich. Men, se pa tout biznis ki fonksyone yon jan ki etik. Ann al gade biznis kafe, pa egzanp. Gen yon seri de gwo antrepriz nan mond lan ki al achte kafe nan men yon seri de plantè yon seri de peyi, epi yo fè milyon sou do plantè sa yo pandan ke plantè sa yo, yo menm, yo rete pòv nan biznis kafe. Pratik sa pa etik. Se sa ki fè gon seri de moun ki rantre nan biznis kafe a, yo vin ak yon labèl ki rele komès ekitab. Yo menm enprime l mete sou pwodui yo pou konsomatè yo lè yo al nan makèt lan, yo ka konnen ke kafe sa yo achte a, moun ki vann li an respekte dwa peyizan yo genyen pou yo tire pwofi sou travay pa yo tou. Gen konsomatè konsyan ki deside se sèl kafe ki soti nan komès ekitab yo ap bwè yon fason pou yo ka pèmèt biznis sa yo grandi pi plis epi gen garanti ke plantè yo ap fè kòb tou. Konsomatè sa yo ap ankouraje yon pratik ki etik. Si ou menm ou vle vin yon konsomatè konsyan, ou dwe al gade biznis kote w achte a, kiyès ki mèt li, kisa l sipòte nan sosyete a, èske s on biznis ki trete anplwaye l byen, èske s on biznis ki respekte de pratik etik. Konsomatè konsyan yo mete yo dakò ke an jeneral, yon bon biznis p ap anplwaye timoun ki poko gen laj pou travay. Yon bon biznis ap peye anplwaye l yo pou pi piti sa leta mande a, men souvan l ap ba yo diplis tankou konje maladi, konje lè yo fè pitit, keseswa fanm oubyen gason. Men tou, yon bon biznis ap pwoteje anviwònman l, l ap eseye itilize toutotan l kapab pwodui ki fèt kote l baze a. Yon bon biznis pa kraze anviwònman. Gen konsomatè konsyan tou ki gade èske antrepriz yo trete anplwaye lokal yo byen. Paske gen antrepriz ki trete anplwaye lokal mal epi trete etranje byen. Gen moun ki bòykote antrepriz poutèt sa. Antanke konsomatè, si w deside aji antanke konsomatè konsyan, ou gen pouvwa pou fè antrepriz yo sèvi w pi byen. Tankou, si w pa achte nan yon antrepriz, li p ap fè lavant. E si w fè lòt moun pa achte la tou, li ka menm rive fè fayit. Se konsa ke nan anpil peyi, lè yon antrepriz p ap peye anplwaye l byen, oswa l ap vann pwodui ki pa bon, oswa tou mèt antrepriz la rasis oswa l ap ankouraje de vye bagay nan sosyete a, ou konn wè gen de gwoup moun ki deside y ap bòykote antrepriz la, y ap lanse yon apèl pou yo di moun pa al la ankò paske antrepriz sa pa etik oswa li pa trete moun byen. Gen yon gwo egzanp de sa ki sot pase nan dènye jou sa yo. Nan mouvman k ap fèt kont rasis Etazini, yo ankouraje moun pa achte nan antrepriz kote mèt antrepriz la pa ba moun nwa travay e yo ankouraje moun tou konsome pwodui ki soti nan biznis moun nwa, yon fason pou ankouraje moun ki gen mwens privilèj epi pa pèmèt ke moun ki rasis fè plis kòb. Gen anpil lòt fason yon moun ka yon konsomatè konsyan, tankou gen yon tandans ki di ke ou pa dwe akimile pwodui ke w pa bezwen, tankou ou pa bezwen achte pil rad ke w p ap janm mete nan lavi w, Paske sa k rive, jeneralman rad ki mwen chè yo, yo fèt nan move kondisyon, yo fè timoun travay oswa granmoun ke yo pa peye ase e yo ekspoze yo a pwodui chimik ki toksik. Gen anpil lòt nivo toujou. Gen konsomatè konsyan ki deside ke, yo menm, y ap sèlman konsome pwodui natirèl. Gen ki di se sèlman pwodui lokal yo konsome. Gen lòt ki di si pwodui a pa respekte prensip ekolojik, yo p ap achte. Kèlkeswa nivo konsyans ke w mete nan konsomasyon w, li toujou pi bon pou w achte pwodui ki fèt kote w ap viv lan. Pwodui ki fèt nan biznis ki dirije pa moun ki nan gwoup minoritè oswa ki majinalize, tankou moun k ap viv avèk andikap. Toujou sonje, si pa gen konsomatè, biznis yo p ap ka fonksyone. Lajan w gen nan men w lan ba w pouvwa. Depanse l nan inisyativ avèk modèl antrepriz ou ta renmen k grandi. Mete lajan w nan sa w ta renmen wè pi plis nan sosyete w la.